Nou an dirèk sou Sapibon TV depi Bwa Road Régional Central Park. Rankont ke n ap pote pou ou, Katye Moren, Balenbe, yon rankont Katye Moren ap domine rankont lan 3 gòl a 1. Tout telespektatè e spektatè ki bèl e byen prezan, piske la nou gen 22 aktè yo sou teren an la. Emmanuel Lefranc, kote nou pral pati pou yon dezyèm pati pou klotire sware a, Emmanuel Lefranc. Jiska prezan, kòm mwen te di wi, se vrèman yon bon match. Yon premyè mitan ki fini 3 a 1. E ou santi ke menm ekip ki ap pèdi an, l ap jwe. M si e sèten ke volim nan, ou di mwens spektak lan, li pral osi gran pa rapò a premyè mitan an. Definitivman, le professeur Emmanuel Lefranc, nivo a li menm, vrèman, li respektab. E, jisteman, paske ou kapab wè jès teknik yo la, e fizikman yo oke. M ap felisite nimewo 16 ki nan Katye Moren, se sa? Wi, definitivman, misye li menm ki se Romilè Ambroise. Ya ki vrèman gen yon atitid ki pozitif, yon avansan de metye ki pa pè boulè, pran boulè avanse tout e vizyon li se al nan gòl lan, se vrèman a respekte, ou pa jwenn vrèman avansan sa yo ankò, ou plis jwenn nèg ki ap fè fantezi, menm lè ke yo ka fini aksyon an, yo toujou gon trib y ap fè pou vin rann sitiyasyon an konplike pou yo menm, yo toujou met tèt yo an reta. Men misye lè l pran boul lan, ou wè l prale bal o pye, e l gon bèl kontwòl e vitès avèk do pye li, ou pa jwenn sa souvan, se vrèman felisitasyon.